An bon, lòt moun a pwoblèm. Si se pa pwoblèm ou gen ti cheri, n ap rakwoche. Bonswa. Bonswa, Ton JP, kòman w ye? M anfòm. Pwoblèm ou gen? Wi. Ok, ann ale, Dodo. Ton JP, pwoblèm mwen yon ti jan, istwa pa m nan yon ti jan long, wi. Ban m sa ki esansyèl yo sèlman, ok? Sa ki enpòtan yo pou m bay Ton JP. Se yon moun m konnen depi lè m gen 8, 9 an yo. Kidonk, nou prèske grandi ansanm. Pa kont, nou te rete nan menm zòn, li te gen yon fi li, yon demwazèl li te avè l, li fè pitit avè l, li menm li vin rive vwayaje. Men nan epòk sa yo, mwen m te pi piti pase l, kidonk m pa t ko devlope. Lè m vin devlope, li kòmanse kòmsi kite kad zanmitay la, kòmanse ap koze avè m. Lefèt ke m te konnen la demwazèl la, m te toujou ap ralanti. Li vin rive yon lè, li di ke li pa demwazèl la ankò. Nan pale, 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 nou vin ansanm. Men a demwazèl la, li gen de pitit. Li menm li isit, l ap viv Etazini, epi demwazèl la te Ayiti, avèk timoun yo. M vin rive, premye fwa m kwaze avè l, n antre nan relasyon, m tou ansent. Kòman? Bon chans pou mwen, Biden fin. Repran pou mwen, cheri doudou, kiyès ki ansent lan? Repran pou mwen. Mwen menm ki ansent, premye fwa m antre nan relasyon avè l, tou ansent. Oh, a 26 an, m te gen laj pou m fè l. Ok, ou tou ansent. Premye relasyon, premye plimen, ou tou ansent nan relasyon. Non, non, premye plimen m avè l, se pa premye plimen. Premye plimen m avè l. Wi, m konnen, wi, premye plimen w avè l, ou tou ansent. Wi. Epi, Biden vin tonbe, li fil pou mwen, m antre tou ansent. M akouche, m fè pitit la isit. Men pa kont, timoun li yo te sou bay rezidans, men rezidans la pa janm tonbe, li te fè Biden pou yo. Sa vin rive li fil pou fi a tou, ki pa deranje m, paske se manman pitit li. Epi, lè yo vin apwouve yo, epi li te vle m poze l yon kesyon, m mande l, lè manman pitit ou an vini, kote l ap rete? Epi li pa reponn mwen jou an. Malgre m pale, m pale, m pale, li pa okipe m. Epi pandan m pral lekòl, epi m nan machin nan, mwen poze l kesyon an. Li di m, lè l vini, l ap fèmen kay mete yo ansanm avèk tout timoun yo. Epi m di l, men se li non kay kote m ye a, se kay li achte. M di, a, si toutfwa w achte kay ou, se pou pitit ou grandi, mwen m gen yon sèl, li menm li gen de, sa p ap deranje m si se mwen ki soti pou w fèmen yon kay mete m, epi kite timoun yo grandi nan kay ke w achte pou yo a. Oh, tèt ou cho? Ou te gen lafyèv lè w te di l sa nan moman an? Non, se pa pou sa non, paske li gen yon sèl Ton JP avèk, se sa k fè m di w istwa m nan long, li gen yon sèl avèk manmi l ki, bon, m mèt di yo pa renmen m. Ah, ti chè, ou genlè te gen fyèv nan moman w te di l sa. Ah, si m pa rete kwè pou tèt ou ta si dwat. Manman l ap nan kay la. Non, ban m di w baby girl, ban m di w baby girl. M pa rete kwè pou tèt ou ta si dwat pou ta di yon pawòl konsa. Ou gen pitit avè l. Bon, wi, e sa m te di l. Epi, m vin rive ke m di l, epi, n ap pale, n ap pale, epi, m di l, lè timoun yo vini, ou pral dòmi avè yo? Li di, wi, m pral dòmi avè yo. M tonbe ri. M di, kòman ou pral dòmi avè yo a? Bon, pa fi a, ou prale dòmi ansanm avè yo. Li di m timoun yo vini, li pa ka lage yo konsa, patati patata. M di non. Timoun yo vini, ou gen foli dòmi avè yo, ou anvi dòmi avè yo, kòm ou pa wè yo lontan. W ap pran yo, w ap vin kote m ye, w ap dòmi avè yo, m p ap gen pwoblèm. M ba w kabann nan pou w dòmi avèk toulè twa pitit ou. Epi, li di m, poukisa l pa ka dòmi avè yo, èske m pa fè l konfyans? M di, pa gen kesyon de fè w konfyans, ou pa ka pral dòmi a yon fi nan yon kay kote w te a yon fi ke w te renmen, pou w di pou m fè w konfyans avèk sa. Ou l p ap renmen l, li p ap sesi, li p ap sela. Epi, m pa di l anyen. M vin rive, m ap demenaje paske m te di m ap kite kay. Pase nan challenge lan, guys. Challenge lan, raple l pou mwen pou m chonje l. M di l, m mèt ala rad ou yo, lè m fin pran tout bagay mwen yo, epi m di, e rad ou yo, ou pa pral pran yo? Li di m konsa tou, di li p ap ko retire rad yo kounya. M di l, kòman w p ap ko retire l la? Men li gen yon pitit li ki nan 14, 15 an yo. pitit fi ki gen laj sa. Epi l di m pou entèl, li gentan gen konprann, li pa t konn si m pa tèl bagay a manmi l, patati patata. Epi nan fon nwit lan, sa vin rive l dòmi, epi m souke l nan fon nwit lan, nan fon nwit lan lè m souke l, li di m, èske se li ki te di m li pa manman l? M di m pa konprann, men w ap chanje lang. Kòman se ou ki te di m ou pa avè l? Li di m konsa ton JP, li a fi a, men li pral gen 3 zan depi l pa nan, kòmsi nan bagay rapò seksyèl avè l. Li di m se pou rezon sa k fè l pa al nan bagay fè sèks ansanm avè l, se paske l konnen li pa avè l, patati patata. M di men non, se paske w konnen ou pa avè l, men èske ou gen kran ou kanpe devan l pou w di ke w pa avè l? Li di non, l pa ka fè l konsa, patati patata. Jou swa a n fè yon kont. M te di w manman l pa renmen m deja, manman l pase l dèyè, manman l pran kont lan pou li. Deblozay fèt paske mwen m bliye kote m te ye. Ou pase pran manman w tou? Wi. Wi, ou byen fèt. Pase pran manman m, m klase l. Wi. Depi w pa di l betiz, ou klase l, ou fè l konn wòl granmoun. Non, m pa di l betiz. Ou, ban m bon ti papa ankò. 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 Paske ou byen fèt. Wi. M akouche, menm yon dlo l pa bouyi pou mwen, Ton JP. Ou byen fèt. Epi, sa vin rive, sa pase, epi moun ap di m, kraze relasyon an, li pa kite avè l vrèman, li pa sesi, li pa sela. M di m pap, m poko ap kraze ankenn relasyon. Li vin rive pou le moman la, li antre, l ale chache timoun li yo. Mwen, m te kòmanse enkyè paske m konnen l antre, kè m ap sote, m konnen l antre, li pral kot fi a, patati patata, li pral nan bagay. Ou konprann? Fè bagay avèk fi a. Epi premye jou an, m fè nwit la ap pale l antre, l dòmi nan machin li. Dezyèm jou an, l dòmi nan machin li. Epi twazyèm jou an, lè m rele l, m pa jwenn li. Nan dòmi, lè m rele l, m tande l ap kriye. Lè m pèsiste, li rakwoche, lè m pèsiste rele l, epi m tande se dam nan k pran apèl la. M di alo, epi m mande l, kisa moun nan genyen, pou ki rezon l ap kriye konsa? Li mande m èske li pa di m. Men moun ki fè pitit la avè l konnen m byen tou wi. Oh, nou youn konn lòt. Li konnen m, li pa t konn se mwen ki kòmsi nan relasyon avè l, men li konnen m se m di w se moun ke, bon, a vrè di lè m te nan 9 an yo, m panse li te ka gen 14, 15 an li menm. Ok. Kounye a la menm, epi m rakwoche, paske lè m fin tande fi a l pa di m anyen ki serye, m rakwoche. M pa konnen si se apèl la k fèt pou kò l, oubyen si se li k fè apèl la. Lè m repran apèl la, m tande li di l ap pale avèk fi a, l di fi a ke li p ap ka ansanm avè l, li pa avè l ankò. Men pou ki rezon l pa t janm antre Ayiti, men pou ki rezon l pa janm fè tèl bagay avèk fi a, se paske l pa vle abize l. Epi l di fi a, li gen yon pitit, e se avè m li gen pitit la, ke lè l antre isit, li p ap nan relasyon avè l, men sof ke li menm l ap jere pitit li. Wi, wi. Kounye a, lè m kòmanse tande, lè m ap di alo li menm pou l reponn, li pa reponn, m pa rete nan konvèsasyon yo a, m rakwoche. Kisa fi a bay kòm repons? Ou pa konn repons fi a non, sa ka rive se yon prank tou. Kisa w tande fi a di? Fi a di, li di fi a, m te tande lè l di fi a l pa vle abize l, fi a di kòman l ap abize l la. Li di fi a, si m pa prèt avè w, m pa t ap ka vin, m pa ka nan fè bagay avè w. Men genlè se diskisyon an k pete paske depi lè l rive a l pa janm dòmi anndan kay la. Li di fi a si m nan fè sèks avè w, se kòmsi m ap abize w paske ofon m p ap rete ansanm avè w. Epi l jis di fi a ou konn pou ki rezon. Epi lè m rakwoche, lè m tounen rele, fi a di men entèl ap pale wi. Li di fi a pa di l konsa wi, fi a twonpe li, li di fi a di padon, ok men madanm ou rele w. M eksplike kèk moun sa, yo di m ke pa atann ke fi a pral gade m konsa, si m te ka kraze relasyon an se kite l, fi a ka pral fè mari, fi a ka dis, li ka dat. E m gon bebe tou piti. Ou pè. Epi gen moun ki di m lè li vini, non m pa pè l non. Men m gon timoun yo di bèf ki gen ke pa janbe dife, non se pa pè m pè. Li gen ke tou wi. L atake w w ap atake l. Li gen, m pa anvi kriye. Men si l fè m kriye, m ap kriye, li menm l ap kriye tou. Men mwen m pa anvi kriye. Paske mwen si l fè m kriye, l gen de, l ap kriye nenpòt de fwa. E l ap kriye, m ap fin pran de fwa l gen, m ap pase pran rès fanmi l. Men fanm ki fanm. M p ap dakò kriye konsa. Men fanm ki fanm, ban m ba w yon ti papa pou ou. JB Show. Men fanm ki fanm. Wi. Epi, y ap di m konsa ke depi kraze relasyon an, m jèn, m ap jwenn lòt moun, patati, al lekòl. Men Dodi di m pa anvi kraze. Premyèman, li montre m li vle avè m. Sa se youn. Dezyèmman, m pa t gen chans leve a papa. M pa t anvi pitit mwen leve menm jan kòmsi pou l pa jwenn lanmou papa. Depi menm m te fè pitit avè l, depi avan menm ke m te fè pitit avè l, m te ekspoze sa devan l. M te di si l konnen l pral fè sa, vo mye li pa antre nan vi m. Li te aksepte ansanm avè m. Gen moun k ap di m lè l vini, sa ka rive l te plumen a fi a, lè l vini, piga m nan al nan bagay fè bagay avè l, lè l vini, ba l distans li, lè l vini patati patata. Men an reyalite oubyen ofon de mwen menm, m te di ke m pa anvi fè youn nan sa mwen menm. Depi lè fi an vini an, ou plumen a misye? Li poko vini. Li gen pou l vini nan wikenn nan. Fi an poko vini? Misye poko vini? Non, li antre Ayiti pou l al dèyè yo, l ap vini avè yo. Ah, ok, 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 ok. L ap vini pou l. Men pa kont, m te di l ke lè l te fin eksplike m ke men poukisa, men kòman l vle kite a fi a, m te di l, tann lè yo fin antre, tout fin antre, epi mete l chita, pale sa, pa fè l Ayiti. M pa konnen si se kè l ki twò cho, lè fini tou li te al kay manman m tou, m pa konnen kisa manman m di l oubyen si se kè l ki twò cho, li, paske m te gentan konkli kòman pou l fè l lè l rive. Annik rive l lage pawòl la. Bon bagay. Ok. Kounye a la ou bezwen konsèy nan men Ton JP? Wi. Èske m oblije kraze sa? Si w oblije kraze sa, oubyen tankou moun yo di rete nan relasyon ak grenn nan bouda. Rete nan relasyon ak grenn nan bouda. Bay distans. Non, m pa pè relasyon non. Non, m gentan wè se yon fanm vanyant ki la wi. Men pa kont, m pa anvi, paske li gon sè l ki pa rekonèt mwen menm yon fwa nan vil Ton JP. Sè a tèlman pa vle wè m. Se yon fanmi ki pa vle wè w. Se yon fanmi ki pa vle wè w. Dabitid lè m nan kay la, m toujou rete nan chanm mwen, m pa janm desann nan salon. Epi gon jou, lide m di m desann nan salon. M ale, m pran rede, m desann nan salon an. Epi sè a ki rele manman an. Vwala ke k ap pale mal ansanm ak manman an. Lè l wè manman an pa ka reponn, li te avè l videyo, li di manman èske l gen moun bò kote l la? Manman an di l wi, li rakwoche. Li rele manman an sou apèl nòmal. Vwala ke manman an pa ka desann volim telefòn nan e l pa gen kas. M t ap di m tande wi. Se kòmsi se yon. Hein? M t ap di m tande wi. Yon ti mizik pran. Oh, pa di m tande men m t ap bay, m t ap pè. Ah, ou menm ou. Epi m fè w konnen m tande. M renmen w anpil, ou bèl. M fè w konnen m tande, epi m rele mesye a nan telefòn pou m di l klase yo. Lè l rele yo di ke se pa vre. Wi, yo t ap Se pa de mwen yo t ap Yo t ap Li menm fè rive ke konnen se te konsa. Se paske m pa vle nan litij a moun ki fè m te chwazi di mwen m ap kite kay la. Li menm rive nan pawòl l ap lage tou ti pe l ap di ke se moun ki, se an palan de fi ki Ayiti a, se li ki gen dwa pou l ret nan kay la. Se li ki la lontan, mwen m apèn vini, m pa ka vin pwofite. Yo marye? Non. Ah ah! Non. L ap di m pa ka sesi, m pa ka sela, epi lè m wè m fin di mesye a sa, moun li yo di m se pa de mwen yo t ap pale. Sa fèt nan vandredi, m kite sa pase, epi nan dimanch m leve dan bann, m pete yon zen. Wi. Pa fè madanm nan fè sik atansyon nan ka la non pou nèg la pa si ou touye manman l l ap rayi w wi ok. L ap rayi w. Lè m pete zen an, m tou pran, m tou pran tout afè m, pran malèt mwen, m di m ap kite kay la. Lè m di m ap kite kay la, se lè sa manman admèt ke se de mwen yo t ap pale. Aprè sa li menm di, o ou wè se pou rezon sa m pa janm pran apèl entèl, o patati patata. Entèl pa t gen dwa pou l te di sa vre. M di li pa t gen dwa pou l te di sa, e kò te ouvè bouch ou te di e pa t de mwen m t ap pale. Ban m chèche yon ti mizik pou ki di ou p ap fon pa. Ou konn ti mizik ki di ou p ap fon pa, baby. Non, m te di, lè m rele l m di sa, lè yo rele l yo mande l, li di m o. Li vin di m o Sofia kòman w fè ye konsa, ou pa paske si e pa de ou m t ap pale. M di l, ou wè mwen menm, si w wè m te ka dakò avèk yon moun pandan m konnen l gen de pitit, e pa t gen anyen ki te di m li kite a madanm li, sèke m gen grenn nan bouda m. Si m lide m, si m di Ti Mari p ap monte, Ti Mari p ap desann, m ap rete la. Pa gen moun k ap fè m soti, se si m vle soti. M di si m te ka dakò avè l pandan m konnen l gen fanm, e pa sa n ap fè yo la oubyen sa n ap di la ki ta fè m pè. Krèk ti bèt. Krèk ti bèt pou di l konsa. Krèk ti bèt. Yo di m, m pa konnen si yo twouve je m twò kale, e m pa di jan a pran tout bagay nan men moun. Gen bagay ou fè m, Fanm ki bò m fèmen je m sou li. Fanm ki bò ye? Kafou Jakmèl. Ooh, bon bagay.